Videyo sa li pou Jimmy Danger. M tande w rele Jimmy Danger, mwen menm m ap di w sa jodi a la. Mwen menm mwen rele Chantal pa pè chay. Se pou sa m fè videyo sa la. M pa pale souvan. M pa fè videyo souvan. Ti videyo m toujou fè se chak kan m off, m fè ti danse m, se sa sèlman m toujou fè. Men foure dan m nan afè moun, sa pa regade m. M pa janm fè sa. Men chak kan lè bagay la depase limit, mwen fè yon ti pale. Paske nou menm Ayisyen nou derespektan twòp. Nou pa gen moun respè. On moun, ou pa ka di m, menm lè w te gen yon pwoblèm avèk Roody, kèlkeswa moun gen dwa gen pwoblèm avèk moun, byenke pa gen moun ki gen pwoblèm avè w vre, se atansyon w ap chèche paske w fè ADD, Attention Deficit Disorder, ou derespekte chak moun ou rete, chak kote w rete w panse, ou wè w gen mwens moun k ap tande w oubyen k ap gade w, ou imajine yon bagay, ou lage pou w ka fè view. Se atansyon sa w bezwen. Men, fè l nan sans pozitif, jamè. Paske w pa alawotè, ou pa ka fè yon bagay ki pozitif. Ou rete kareman w deklare pitit mesye a sanble a Gran P. Ok. Ki pwoblèm ou gen avèk Gran P? Malgre Gran P malad, li gen maladi l genyen an. Ou wè ti kò l chetif. Ou wè jan l ye a, li enpòtan pase w. Gran P gen konfidans pase w. Pase Gran P pa fè bagay pou negatif menm jan avèk jan w ap fè a. Gran P se bagay pozitif l ap fè. Ou pa wè lemond antye konnen l? Gran P lemond antye konnen l. Sa vle di piga w wè gwosè w ye, wotè w ye a, ti wotè Gran P, ti gwosè l ye a, ou panse w enpòtan pase Gran P. Parce que la valeur d'une personne se mesure à la dimension de sa capacité humaine. Sa Gran P ap fè yo pi enpòtan pase w. Ou menm se bagay negatif w ap fè, pale tenten de moun, pale tenten tout jounen. Ou pa fè anyen k pi serye nan vi w. Ou pa janm regle anyen k serye nan vi w. Sa vle di ke Gran P enpòtan pase w, Gran P gen plis konfidans pase w. Gran P se yon moun konfidan l ye. Ou menm ou pa, depi w pa pale tenten, depi w pa devalorize yon moun, ou pa santi w gwo. Se konsa moun ki gen low self esteem ye. Se desann pou l desann moun pou l ka santi l wo. Se sa k ap pase w la. Anvan w pale w pa wè kisa w di. Lè w pa pale de moun, ou pale de m gen yon chanm 16 ki plen kòb, m gen yon mont Rolex 20 mil dola. Yon mont 20 mil dola, se mont li ye pou w ap radote, pou w ap pale de li pito. Pito w te fè djòlè pou yon Patek Philippe monchè. Yon Patek Philippe Aquanaut ki nan over 895 mil dola. Sou eBay wi! Pa anndan bon anndan authentic store a non. Sou eBay, al Google ou al chèche l. Petèt ban mwen eklere w pou w pa sispann pale kaka nan figi moun, paske m wè lè w ap pale, ou pran tout Ayisyen nèt pou enbesil, kòmsi se tout moun nèt se enbesil. Hein? Moun ki gen kòb janm pale, ou janm tande Jeff Bezos ap rele di l gen kòb? Mwen m renmen tande nou menm Ayisyen konsa lè nou kanpe sou rezo sosyal, oh m rich, m gen kòb. Moun ki gen kòb janm pale? Moun ki gen kòb janm pale de yo gen kòb? Bann kokorat, al dèyè kote nou ou grate tande avèk ou gen.